Good morning, Englisher. Nou konn fòmil lan deja. Englisher vle di moun ki vle aprann anglè. According to me. Sa vle di selon mwen. According to me, ok? How are you doing, guys? My Englishers. Me, I am fine. I am okay. I am happy. And I need you. And I miss you. Thanks to God. Thanks to God vle di gras a Dye. We don't care. Let me tell, all right, let me tell you We don't care. Jerry. An kreyòl, lè moun nan mande w kòman w ye, oh, mwen trè byen, gras a Dye. An anglè, se I'm fine, thanks to God. I'm fine, thanks to God. Thanks to God, I'm fine. Thanks to God, I am happy, I'm grateful, I am proud, I'm... Zon, zon, zoe. Aktyèlman, nou nan show nou ki rele, kòman l rele, Google? With fun. Twò vit, Google. Learn with fun. Google, pale twò vit. Learn with fun. Bienvenue, welcome to you. Thank you. In my last video, ou kwè sa m di a bon? Really, nigga? Nan dènye videyo m nan, let me check for you, let me check for you. Check lan, sètadi ke m pral verifye pou m wè si sa m di an egzak. In my last video. My flag, po, po, my beautiful flag. In my last video, nou te pale de Walmart, kote ke patati patata, ou mande enfòmasyon pou jwenn Walmart, et cetera. Ou fin jwenn Walmart lan, ou antre, ou al achte. Walmart, nou konnen yo vann anpil bagay anndan Walmart, yo vann manje, rad, ustensil kwizin, bagay, tout bagay nèt, anfèt. Walmart lan, m kwè l tankou yon all in all. Yeah, yon all in all. Vwala ke ou menm, ou fin pran tout sa w ap achte yo, ou mete nan charyo w, epi ou pral peye pou w ale. What? Kote w ap peye an, yo rele sa, yo rele moun sa yo cashier. M byen di, Google? Cashier. Yeah. Cashier. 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 Moun, lè ou fin achte an, ou wè y ap pran sa la, tankou ou achte sa yo la, epi ou wè yo pran yo. Pip, alafen. Pip. Cashier. Lè moun nan fin fè pil pimp, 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 pimp sa yo, li pral mande w si w ap peye avèk kat ou, kat bank, m pa konnen, kat kredi, kat sesi, kat sela, oubyen l ap mande w si w ap peye avèk lajan kontan. Lè w di lajan kontan, this. Se li m genyen, sa n te vle. Nou te panse 100 dola m t al montre nou. Kijan n pral fòmile kesyon? Fòk nou konnen pou n konn kisa pou n reponn. You pay by card or cash? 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 Oubyen li ka just abre. Li ka just abreje l pou ou. L ap di w card or cash. Ti zòrèy mwen konn ban m sa. Card or cash? When the cashier ask you if you pay by card or cash, you have to answer card if you have card, cash if you have cash. Se li m gen. Lè w fin peye nan cashier lan lè konsa, moun nan ba w ti sachè w, epi w ale. Oubyen, ou pran ti charyo w, w ale. Ou konn bezwen achte yon bagay, ou pa jwenn li. Swa ou pa konn kote li ye, sa konn rive ke ou pa gen, men le plus souvent, se ou k pa konn ki bò li pozisyone. Men gen de anplwaye, gen de moun ki la pou sa anndan Walmart lan, pou endike w, pou ede w. Men gon jan pou pale ansanm avèk moun nan. Sa vle di lè w ap abòde yon moun, swa ou di l good morning, good afternoon, good evening, I don't know. Sa depan de lè la. E, men tou ou ka just di, excuse me, excuse me. But kounya, fòk nou al chèche fòmile fraz la. Ann di, kisa n ka bezwen? Pwason, Mwen mande, I search pilze. An, se pen, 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 pen. Ok, an fransè mwen tape, excusez-moi, je cherche du pain depuis tout à l'heure, je n'arrive pas à en trouver. Aidez-moi s'il vous plaît. Google, m ap tande w. Excuse me, I've been looking for bread for a while now, but I can't find any. Help me please. Find nu. Excuse me, I've been looking for, no. No! I've been looking for, I've been looking for what? Excuse me, I'm looking for bread for a while now. I can't find any. Please help me. My flag, oh, my beautiful flag. Flag. That's all for today. Se tout sa mwen te pote pou nou. Pa neglije ekri nan kòmantè kisa nou ta renmen nou di ansanm dans le fun. Oh, oh. Learn with fun. Nan kòmantè, tape kisa nou ta renmen aprann ansanm dans le fun. E di m kisa w panse de show la every day, every time ke w ap gade videyo m yo. Abone, like, kòmante, share. See you next time, my Englishers. Bye bye. Goodbye.